Vye mayo tou dekòlte. Ou pa gon goud ou ka posede yon fanm tankou m. Pou dat Christoo banm randevou la, li poko ka parèt. Depi 30 minit ap tann li la, li poko ka vini. Antouka, m byen kontan. Kòm la premye fwa li envite m sòti. Oh Bondye papa, fè m jwenn yon travay non, pou m ka jere bèl ti madanm mwen an. Ou wè jan m renmen l. Cheri m gen anpil tan ap tann ou la wi bebe. Epa w vini ou pa menm salye m menm. E pa bagay sa yo m vin regle, pa salitasyon ki enpòtan nan moman sa pou mwen ok. Monchè, big fè m te fè w vin la, se jis pou m ka di w konsa ke relasyon mwen menm avè w pap ka kontinye ankò ok. Dayè ou pa nan travay, ou pa gon goud nan dèyè w, m pa ka viv konsa mwen menm. M pa ka ret ak yon moun konsa. Li pa, ou pap travay, gad, gad yon vye mayo vin la, vye mayo tou dekòlte, ou pa gon goud ou ka posede yon fanm tankou m. E jis pou sa m te fè w vin la, yon vye sandal, gad, vye sandal ki nan pye l, vye sandal fanm nan pye l. Monchè, relasyon mwen avè w la, li pap ka kontinye ankò, e sa k fè m te fè w vin la, oke. Epi m pap twò rete non, m gen yon moun k ap tann mwen deyò a la, m ale. Zanmi m, kisa w genyen? Depi anba m ap swiv ou, m wè w ap mache tankou yon moun ki dekonsole. Kisa k pase w menm? Bòs mwen, si m di w ou p ap kwè l. Mwen gen yon mennaj, sa fè kòm yon semèn, li kite m poutèt ke mwen pa nan travay. Depi lè li fin kite m nan, m pa santi mwen nan nòmalite m menm. O, yon fanm ki mete w nan degre sa? Tèt chaje, sireman ou te byen renmen fanm sa. Ki jan de travay ou fè menm? An reyalite, mwen diplome an medsin. Sa vle di ke mwen se yon doktè. Men ou konn jan mouvman peyi a ye deja. Peyi a pa ofri moun anyen, tout kote m chache, m pa ka jwenn kote pou m travay. O, ou se yon doktè? Ebyen oke, depi w se yon doktè, pa enkyete w, pa bay tèt ou pwoblèm, oke? M pral mete w nan yon travay, oke? Moute machin nan, ann ale. M vrèman remèsye w pou operasyon an, doktè. Malgre m poko konn ki bò m pral jwenn kòb sa pou m peye. Pa enkyete w Christoo, operasyon an pap soti w yon goud. Tout bagay sa yo m gentan jere tout, ok. Afè operasyon an pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, ou pa gon goud wap peye pou sa. Tout bagay sa yo sou reskonsablite m map peye tout. Mèsi anpil Doktè Givenchy, mèsi anpil, Bondye ap beni w. Lè ou pa nan travay, ou pa gon goud nan dèyè w, mwen m pa ka viv konsa mwen menm. M pa ka ret ak yon moun konsa. M vrèman dezole pou sa k te pase antre mwen avè w yo. Pa bay tèt ou pwoblèm Christoo, pa enkyete w ok, tout sa k fèt gen yon rezon. Tout pòt ki fèmen pou ou, gen yon kote Bondye pral ouvè l pou ou l ap pi bon. Tout se te gras Bondye, fòk sa yo te rive pou m te ka rive kote m rive a la. Zanmi m, tande m. Pa janm eseye kite moun ki nan vi w la swadizan pou al jwenn yon lòt, swadizan ki p ap travay. Ou pa janm konn kisa w pral rankontre pi devan. Sa ka rive se moun sa ki pral ouvri yon pòt pou ou pi devan. Lè nou nan yon relasyon, mye vo nou met tèt nou ansanm pou nou swiv chemen siksè a ansanm. Se te jis yon ti konsèy, se zanmi pa w, Givenchy. N ap pran yon randevou pou yon lòt videyo.